Pandan m ap grandi, pekopre ap grandi, m mouri, pekopre a pa mouri. Kòman? Konnen menn, pandan m ap kouri moto lanmè a, m pran fet sou lanmè a, menn. Ou pran fet sou lanmè a? Ya, misye pa tounen leta, misye pa nan bay leta, menn. Depi dat sa a. Bezwen m te bezwen. Bon, m di w, m ap rele w, m gentan nan baz la avè nèg yo la. M ap di w. M ap rele w. Ap gen jere. Shit. Mesye, ou konnen, se, m t ap tann ou vini. Ou konnen, m gon bagay pou m di w, mesye. Lòtrejou, m anvi pran ti plezi, m prèt pran moto lanmè, m al pran ti plezi, men. Ou konnen, menn, pandan m ap kouri moto lanmè a, m pran fet sou lanmè a, men. Manman! Manman! An palan de flit, flit, wi. Ah, monchè. Fet sou lanmè a, men. An palan de flit, men sa pi mal menm. Menm lanmè sa nou te ladan an, menm lè moto a pran flit la. M t ap benyen nan lanmè a tou. Byen benyen, voye ti dlo kò an, m plonje. Ou konprann? Fè ti siperyè. Ou pa konnen kò ateri ki soti nan e konte ki devan. Misye mouye pou mwen. Yo. Pandan w ap fè ti Wi. Misye mouye. Trè byen. Pa chak misye mouye, fache. Bon, mesye, ban m di nou. Nou konnen granmoun lontan yo, yo te gon koutim. Sa vle di yo ka gon timoun, epi yo pran lonbrik timoun sa a, yo tere avèk yo. Monchè, granma m di yon bagay pou mwen. Li di m li pa t monte yon pye kokoye pou mwen. La pandan m piti epi li pran lonbrik mwen, li antere ak pye kokoye a. Toutan m ap grandi, pye kokoye a ap grandi. Gon bagay ki fèt m pa ka konprann kòman sa fèt. Kisa? Pandan m ap grandi, pye kokoye a ap grandi, m mouri, pye kokoye a pa mouri. Sa fè sa? Pye kokoye a pa mouri. Gad fè figi misye. Gad figi misye, mesye. Oh. Se pa n ale, mesye. Lè m mouri, pye kokoye a pa t mouri non, mesye.